Bonswa cheri. Kòman w ye? Anfòm. Manm, m gon bagay pou m di w wi. Wi cheri, pale ak manman w. Donk ou te di depi m gen yon mennaj m ka prezante w li. Wi, m te toujou di w sa. Bon, m gen yon mennaj. Yon moun legliz li ye? Wi, manmi. Li batize deja? Wi, manmi. Ou pa sonje jenòm ki te nan sèvis la avan yè a, li t ap dirije? Ok, ok, ok. Li menm. M ka fè w pale avèk li? M ta renmen pale avè l. Dòdò m prale o la fanmi lwa yo si w bezwen bon magi kadò m prale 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 dòdòdòdòdòdò kadò dò m prale o la fanmi lwa yo si w bezwen bon kolangèt Kay kay Katiana konbyen fwa m di w m pral moute m pa rele m pa rele m tou. Chachou kote w ye la e kwè moun legliz ou ye. Katiana let me tell you something Katiana let me tell you something gen bann moun k al legliz jounen jodi a e pa legliz y ale vre tande m di w sa. Gen bann moun wè k al legliz, se pa legliz y ale vre. Sa vle di yo itilize levanjil la kòm yon kouvèti pou yo ka fè moun mal. Pou yo ka pete bouda moun. Anben mwen m pa vin bay piyay la mwen menm. Ricky gen 3 jou depi l bèbè la Ricky pa pale sa vle di mwen menm la m pral kite w manje Ricky ban mwen. Anben mwen m vin. Chachou men mwen m ap tande w wi. Epa madan Jewòm? Madan Jewòm k ap vin pran pòz sèvitè sèvitris la. M kwè gwo lougawou madan Jewòm ye nan Petyonvil. E li menm ki te manje pitit sè Jan Wobè a wi. M poko janm konnen se pa manman w k ap manje. M pa lon wè se ta manman w k ap manje Ricky. Vye m nan twè m ap plen bouda manman w a bal. Gade, Katiana fèm ta gueule, fèm ta gueule Katiana. Lè m fin fè sa m ap fè ma rele manman w. Si Yoyo te gen dan, li ta manje w mayi griye. Se paske li pa gen dan ki fè l manyen w yoyo san pwèl.